Sè Kimi! Bonswa. Oh, kisa w gen w tris konsa? M wè w prèt pou tonbe. Pa vrèman non. Men, li pa fè m byen, piske depi anba m ap kontwole w k ap vin la, m wè w vrèman dezole, kòmsi ou gon pwoblèm kanmenm. Eseye pale ansanm avè m. Si m pa ka ede w a 50 pousan, m mèt a yon 30 pousan. N ale non. M pa vrèman gon pwoblèm non, konn solèy la cho epi m gon ti pwoblèm wi men sa e pèsonèl. Men si tout fwa ke ou ta eksplike m kanmenm, m ta eseye ba w yon solisyon de sa k ba w pwoblèm nan. Silteplè. Okontrè, e dèyè solisyon an m pral la wi, paske yon sèl kote m ka jwenn solisyon pwoblèm sa. Sa vle di m pa kwè w ap ka ban m solisyon pwoblèm sa m genyen. Kisa k pwouve w ke m pa ta ka ba ou solisyon pwoblèm ke w genyen? Paske m gentan konn kot solisyon an ye. Men se pa sa k ta pou ap fè w, ki fè w ap mache yon fason tou dezole. So, eksplike m kanmenm. M ta byen renmen tande w. Silteplè, cool cool, ok? Yon ti pwoblèm a mennaj mwen. Mennaj ou? Wi. M te rete konsa, yo voye yon foto ban mwen. Lè yo fin voye foto a, li vin kote m. M pale ansanm avè l, m pale avè l di, m pa kache l. Depi lè l ale a, m rele l m pa ka jwenn li. M pa konnen kisa m fè l. Nan ka sa m oblije al gade m wè si m jwenn li lakay li. M ta pale avè l, èske se fason m te pale a ki deranje l twòp ki fè lè m rele l m pa ka jwenn li? Sa m pral fè, m pral lakay li la ankò. Ok, ban m di w ti bagay. Pa di ke mwen rive twò lwen nan relasyon nan non. Men ban m di w. Ki jan de foto li ye? Li a yon demwazèl, men demwazèl la nan men l. Kon fason m te wè yo a, sa pa t fè m byen ditou. Sa k fè m te reyaji avè l yon fason, men apre sa konfyans mwen tèlman repwoche m. M rele l m pa ka jwenn li, tout sa m fè. Men, èske lè ou te fin moutre l foto sa a, li pa t eseye pale avè w, mete w alèz yon fason? Bon, m p ap ba w manti, m pa t ba l tan pou l te pale. Men, ou fè yon erè. Dabò, lè w fin moutre moun nan yon bagay, ou kesyone l avan, ou di l jan de foto sa, èske se bagay ki laverite pou konnen, paske nan moman an, moun nan konn kanpe yon kote ap pale a yon moun, moun nan ka menm ap mande l kèlke enfòmasyon, epi moun ki rayi w la nèke fè foto l, li voye ba ou pou rans wi. Yo! Sa k gen la menm? Ouvè kò la m wè ti gwòg w ap bwè menn. Sa k pase? Ah, ou konn, m poze la menn. W ap byen pase, w ap rilaks menn. M pa kwè e byen pase menm. Bon, kòman sa menn? Jan m wè w ap byen enjoy ou la, w ap bwè ti gwòg ou la bagay. Menm ofri w pa ofri w. Ou pa ka di w ap byen pase monchè. Ah wè. Sa w gen, sa w gen menm? Sa se bagay pa m e l ap rezoud pwoblèm pa m menn. E vre menn. Tankou lè w vin la w ap bwè pil gwòg nan zòn nan w ap fè makak menn. W ap vin sal kò w atè a la. Bon gwòg sa k nan men w la w ap bwè la, m pa menm konn se pa pwazon. Gen yon pyèj? Ou vin touye nèg men, m p ap pran sa nan men w non apa. Se yon pyèj li te ye menn. M rete kwè pandan w t ap pase a la, m t ap ofri w menn. Non m p ap pran bagay ap vin bwè gwòg la non apa, m p ap pran sa nan men w. Lè w pa vle m vin bwè l la sa w ap fè? Ah e tout m ap tout papa. Pa ze visye monchè, e tout m ap tout menn. Yo, ou pa san menn. So pandan m ap pase la m gen m gentan wè w yon jan menn. M pa konn wè w kòmsi, ou pa konn bay stil de moun sa non, vizaj w ap bwè gwòg nan lari menn. Sa k pase w gen yon pwoblèm menn? E menn, m pa konn w se yon moun konsa non. Monchè, kòm m konprann ou pale avè m. Ah yo, wè menn, wè depi premye jou m te kwaze avè w, m te di w m gentan zanmi w. Se ou k pa zanmi m wi menn. Sa di, si w gen yon pwoblèm ou ka mete m alèz ou pale avè m wi menn. E frè m ou ye m pa ka blaze w. Ban m di w menn. M espere ke ou ka konprann mwen nan sa m pral di w la. Kòm tout pwoblèm gason se pou yon gason menn. Mennaj mwen k mete m nan eta sa la menn. E vre menn? So m pa konn bwè menn, li fè m rive nan yon moman m ap bwè menn. Mennaj ou k mete w nan sitiyasyon sa m wè w ye la menn? Franchman. Kèt. Monchè, yo e gason parèy mwen ye. Yo, non, a, wè, wè la, wè, wè la, mwen antanke gason m gentan tris menn. Ou gentan mete m nan yon sitiyasyon la menm, kòmsi m gentan wè mwen menm ki te nan sitiyasyon, mennaj mwen kite m 10 dat. Shit menn, kòman m ka ede w? Ban m di w, ban m di w. Èske m pa ka ede w nan sa w ye a? Kite m esplike w. Non, m gentan vle ede w, wè la. Pale menn, pale. Yo, mennaj mwen pa kite l kite m menn. Yo, ban m esplike w menn. E pa kite l kite w? Yo, ban m esplike w sa k pase a. Sa w di a e pa manti non. Men nan moman sa m te tèlman eksite m pa t ba l tan pou l te pale non. Bon, m ka konprann. Gason de nos jours yo, yo souvan ap twonpe mennaj yo. Vrèman. M pa ka di w ke foto a ke w wè yo voye ba ou an se pa yon bagay ki verite. Paske gason de nos jours, yo poste tout kote. Y ap pale avèk fi. Ou pa ka konn si se pa mennaj yo, an si se mennaj yo. E sa ka rive tou se yon moun ki renmen w tou, ki konnen w, ki fè foto a voye ba ou pou dekouvri kèk bagay. Sa ka rive tou li menm l ap ba w verite pou poutan se manti mennaj ou an ap ba ou. Moun nan, byen petèt moun ki voye l la kapab ba w verite. Èske w konprann sa m di w la? Paske pifò nèg yo kounye a y ap bay manti. Men nan moman la cheri m pa kache di w, si w ta wè yon moun ou bezwen yon bon nèg nan moman la ki p ap fè w fache, ki p ap fè w fè jalouzi, e mwen li. A e sa m te ka di w la cheri, si l pa mwen l pa bon. Èske w konprann sa m di w lan? Tèt chaje, antouka m p ap ka rete non. Fò m ale, lè a gentan avanse. Antoulèka mèsi pou konsèy ou. M ta swete ke yon dezyèm fwa m pa kwaze w jan m wè w lan la. Paske m ta toujou vle wè ti flè sa yo ki sou ou an, ou konprann? Ap reflete sou ou, epi m toujou wè souri sou vizaj ou. Èske w konprann sa m di w lan? Wi, w ap wè l wi, paske m panse m ap kontinye. Wi, m gen ale wi, mèsi. Dakò. Kèt! Jan m ap gad la, m eseye jwe nan may li kanmenm, m ba l ti parabòl la, menm pou mwen l pran wi. Kèt! Gad on plan! Fò m tcheke piti a wi. Ban m antre ba. Pale avè m, pale avè m men. Yo, m pa esplike moun bagay sa non men. Non, a monchè, pa fè m wè. M pa esplike moun bagay sa, on sèl patnè m, so, li konn tout bagay, mwen e sèl misye m te di sa men. Pale avè m Yo, m panse, fè, jere m. Ban m di w men. Pandan m ap sòti. Jeune homme. Talè cheri, talè. Bonsoir. Bonsoir. Se rete m rete mennaj mwen rele m nan telefòn menn. Li di m vin kote l. M fil al kote l. Lè m rive menn. Se konsa. Se konsa. Epi m pa nan tout chire pit literati sa yo w ap vin di m se kwa sa, se kwa. Ou ka ban m yon ti definisyon sou foto sa? Ki foto? Ou pa di m anyen non. Kiyès ki fanm mwen an? Fanm ou an? A fanm ou te kanpe nan lari a. A fanm ou ki te bo. Wè, franchman, wè, kounya, kounya ou kòmanse nève m. Pou m ap sòti ansanm ak. Ou kòmanse nève m kounya. Franchman. Pou m ap sòti ansanm avè w gen fanm ou. Kounya, bagay la tèlman bon, ou menm nan 20 minit. Wout pòt la ou bliye pa vre? Ki pòt sa m ap pran? Wout Sa vle di ou chwazi kwè moun ki voye foto a ba ou ke mwen? E pa montre w la? Kouzen w pran kou. Bon, talè, ou wè, ou t ap lage a 100 000 alè, ban m eseye eklèsi kèk ti bagay pou w. Ban m di w. Ou di manzè tèlman fache, l fè enpòt sou w la ale. Men kouzen, fò w pa egare. Imajine w. Si manzè te konnen nan moman an li gen sèl ou menm, kòmsi k ap bakòp li k toujou la pou li antanke zanmi l, antanke mennaj li. Èske w panse l te ka fè w yon bagay konsa menm? Kòmsi pou li k fè enpòt sou w. Ou wè manzè tèlman gen moun la k ap sipòte l, manzè gen yon lòt mennaj. Manzè pa t ap fè w bagay sa monchè. Kèt, wè sa w di m lan la menm. Manzè gen yon lòt mennaj monchè. Yo m pa kwè nan sa non. Woy. E m pa, ban m di w, ban m di w. Talè, non, talè, san dekonpòl. Ah, w ap pale a mennaj ou, mennaj ou kòmsi pou wè fache l, li fè enpòt sou ou jis antre, sa pa ta ka fè l fache monchè. Li gentan gen yon lòt moun li pral pran api sou li, li pa gen pwoblèm ou ale, sa pa enterese l. Ou mèt kwè m. Kòman w panse w gen yon mennaj, so li jis vin yon foto ke li pa menm sètifye. Ke si se yon verite ou pa, m pa konn sa ka rive. M konprann li menm, m konprann. Sa ka rive se menm li menm ki voye al fè w sa ankò. Se jis pou l teste w. Epi tou kòm li gen yon lòt moun kòmsi li te bezwen debarase l de ou. Li pot foto sa ba ou, pou l ka kraze relasyon. Kòman debarase l de li an? Ya men li kraze relasyon epi tou l fini men. Kot pou sa w bay tèt ou pwoblèm nan la menm? Yo, ban m di w, ou konn ki sèvis m t ap mande w pou w rann mwen video la? Yo, wè. Èske ok, kòm ou te di m ou rekonèt li, ou zanmi l, ou konnen l byen. Wè. E ou k konn sa, m pa konnen. Ya, non, non, m p ap ba w manti, m abitye Yo, wè, m gentan konsidere w kòm big man. Ou wè sa m di w la? M panse w ap ka konprann mwen, m se gason, w se gason. M ka jere tout bagay, m ka rive sou demwazèl la, m pale avè l, m leve avè l nan katye a, so m konnen l byen, e n alèz, nou konn pale. Men, atansyon, se pa kòmsi, sa pa depan de kisa w di m jere pou ou, men, pale avè l. Kòm ou di m ou konn pale avè l, ou leve ansanm avè l, mwen menm si m al pale avè l, li ka pa vle tande m kounye a. Byen petèt, m pa eseye tou paske m renmen w. W ap eseye al pale avè l mwen, yo, m pa konnen, sa l di w a vin di m. Sa pa depan de sa l di w. E eseye pale avè l yon fason pou l konprann menm. Al pale avè l pou kisa? Pale avè l pou mwen, yo, pou m ka jwenn li, just li mèt yon randevou sèlman pou mande l pou mwen menm, sa l konprann mwen a vin di m. Ou serye? Ya. Ou konnen menn, antanke gason a gason menn, kòm w ap soufri menn, so m pa ta swete kite w nan sitiyasyon mwen la. Paske m wè w gentan prezante yon bagay la ke m wè w pa t konn fè, m wè w nan bwè kleren, so m wè w gentan varye. Ou pa bezwen bwè twòp. M wè w gentan varye. Yo, m ap rann ou sèvis sa. Èske w konnen se yon gwo sèvis m pral rann ou la? Al eseye konvenk demwazèl lan pou ou. Ou wè la menm, sa di nou se de jwè sou tèren. Mwen jwe yon lòt jan pou fanm ou retounen bak nan mwen. M gen twò renmen fanm nan monchè. M gen twò renmen fanm nan anpil. L ap tounen vin jwenn mwen. Men sa w ap fè menn yo, pa di m sa w ap fè a pou m ka konprann li. Men E tou si m ap patisipe, m patisipe avè w men ou pa ka pa patisipe jan m pral ba w lan la, wè. M pral defann epi w ap atake. Pandansetan m pral bay manzè bon pawòl pou ou menm. W ap atake kòmsi pou tounen a fanm ou, pou vin pi pre fanm ou ankò menn. Sa di ou pa ka kite madanm ou menn. Yo ou renmen fanm nan frè, fanm nan dwe avè w wi menn. Sa w konn sa m di w nan. Sa w di m nan enpòtan anpil menn. M espere ke tou yo menn, ban m di w. M ta renmen menn, ou pa blo m menn. M pa twonpe vijilans mwen menn. M pa ka blo w monchè. Jan w renmen fanm sa la pou m ta blo w nan monchè. M kwè nan ou wi menn. Yo, ou pa ka chita la w ap pede bwè menn. Fò pa joure sa papa wè menn. Yo, fòkè menn. Sa prèske fini menn. Ou pa dwe bwè non papa. Ban m kase tèt boutèy la frè m. Yo, fò jere m papa. Ya, m ap jere w, ya. Kyèt mesye! Nan de maten nèg la mete m kanpe la menn. M gon ti randevou a nèg la menn. Ba nèg la kèk flo, nèg la mete m kanpe. M pa menm gen kontwòl lòt nèg yo non mesye. Bon kot marenn sa ap soti la? Yo, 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 pa plen, pa plen, men mwen papa. A monchè. Sa gen menm? Ebyen a pa lanmou frè. Monchè, wa eskize m menn. Fucking lady menn, m kwaze avè l menn. Manzè kenbe m nan pale papa. Te oblije tou fon ti pale avè l epi sa m rive kote w. Sa k gen menm? Sa k tonbe menm pou bay nou menm? Patizan, ou wè, Ayiti la, m panse w konn tanperaman m depi lontan.